Tout moun anba kòd. Viktwa pou ti pitit la. Moun ki te sou viktwa pou ti pitit la. Li di m, wi, Madam Marcelin, il y a eu des arrestations. Wi. Madam Marcelin. Rejwi nou kominote. E rejwi ou menm ki te gon pè nan ou. Ou menm ki te toujou. Wè, fòk nou ta lanse. Se pa Me Too non nou rele l. Se pou nou ta rele l mwen menm tou. Paske si nou di Me Too a, se anglè, se pou anglofòn yo li ye. Nou menm ki se ayisyen, fòk nou ta lanse mwen menm tou an. Mwen menm tou. E bagay sa ap sèvi d'egzanp. Sa se la victoire de la communauté haïtienne au complet. La police m'a dit, mais comment qu'elle a su que tu avais déposé une plainte? Je dis, mais je ne l'ai pas faite en cachette, non. Je l'ai faite publique, oui, je l'ai mis public, oui, afin que d'autres personnes aillent déposer des plaintes, oui. Ils ont dit, oh, eh bien, ok. Eh bien, m ka di nou, fen de semèn sa, gen anpil plent k al depoze. Non seulement à Montréal, mais un petit peu partout aux États-Unis et ailleurs. Hein? Yes! Yes! Yes. Sa se la victoire de la communauté haïtienne. Ou konn sa m renmen an, se paske moun yo pral anfas li a, se ti pitit la. Se sa m renmen an. Yeah, se sa m renmen an. Oh, sa l te di ankò? Sa manmzèl te ekri anba post mwen ankò? Sa l te ekri ankò? Oh, si yo sesi sela konsa, kòman fè yo pa vin pran m, yo pa vin mare m, kòman fè li pa nan prizon ankò, le type n'est pas dans... Ah oui. Hey!